Pataje l ak tout moun ke ou konnen, si ou panse y ap benefisye. Gouvènè repibliken an, Mesye Ron DeSantis nan Florid, deside pou l depanse anviwon 450 milyon dola pou l bati yon sant de detansyon ke li rele Alligator Alcatraz. Yon fasilite, medam e mesye, ki defini kòman pou imilye yon pèp, kòman pou imilye imen. Yon bagay, medam e mesye, ki vrèman krache nan vizaj demokrasi e dwa imen. Plas sa a ke Ron DeSantis bati a, medam e mesye, kòm mwen di n deja, l koute 450 milyon dola. Se yon kalòj. Yon kalòj ki ta dwe gade bèt, men ladan l, se kretyen vivan, imen, ki ladan l. Malgre lè repibliken pa renmen imigran, men gen anpil repibliken k ap plenyen nan kè, paske imaj sa a, se pa yon imaj ke moun te kapab wè Ozetazini. Men medam e mesye, Ron DeSantis deside pou li pran yon pati nan sid Florid, nan yon andwa izole ki abite pa sa yo ke yo rele kwokodil, kayiman oubyen alligator. Se la a ke li mete kalòj sa a, e lòske yo ranmase imigran ke yo di ke se kriminèl, avan yo depòte yo, se nan kalòj sa yo, yo pral mete imen sa yo. E pandan ke n ap pale la, medam e mesye, ICE, se alligator, kayiman, se yo menm ki pral antoure, se yo menm ki antoure fasilite sa a. E yo deklare, medam e mesye, nenpòt moun ki ta vle eseye echape soti nan kalòj sa a, kayiman pral manje w. Prezidan Trump bò kote pa l, adore bagay sa a. Li renmen l, li apresye l, daprè li menm, se yon chedèv ke Ron DeSantis li menm li kreye. An nou koute reyaksyon Prezidan Trump avèk reyaksyon lòt moun ki panse bagay sa se yon abominasyon pou imaj Dèzetazini. We're going to teach them how to run away from an alligator. It's an abomination. It's shameful. The Constitution is being spit on, on a daily basis. Trump deklare, Nou pral antrene imigran sa yo kòman pou yo kouri e echape kont kayiman. Ay de moun sa yo yo pral mete nan kalòj sa a. Prezidan peyi a, Donald Trump deklare li pral ansènye moun sa yo kijan pou yo kouri pou ka echape kayiman. Paske kayiman pral manje yo. Sa, medam e mesye, se imaj Lèzetazini kote ke jodi an la a, jodi an la a, imen an pa gen valè, se nan andwa sa a ki rele Alligator Alcatraz. Se la ke yo pral mete moun sa yo e ki deja gen anpil, anpil moun ki la. Trump te ale nan zòn sa a pou l t al vizite l, medam e mesye. Demokrat te vizite l tou. Gen de repibliken ki te vizite l tou. An nou gade vizit la e kòman Prezidan Trump li menm li te karakterize l lè l te rive la a. Kisa l panse de Alligator Alcatraz? This is an amazing thing that they've done here. Trump deklare bagay sa a se yon bagay amazing, yon bon bagay ke yo kreye la a, kote ke yo mete imen sa yo. Men an nou tande kòman demokrat yo menm yo te wè bagay sa a. This place needs to be shut the hell down. It needs to be shut down. Prezidan Trump deklare plas sa a se yon bagay amazing, wonderful, yon bon akonplisman, yon bon bagay pou peyi a. Lè demokrat ki te vizite l yo deklare bagay sa se yon abominasyon, yo dwe fèmen l imedyatman. Medam e mesye, ban m di nou yon bagay, plas sa a, li pa fèt pou imen. Li cho, imid, degradan. E medam e mesye, antoure pa de kayiman e bèt sovaj, koulèv, si w ta eseye echape, menm zo w yo p ap jwenn nan Alligator Alcatraz. M ap di nou yon bagay, bagay imigrasyon sa a, se yon reyalite cho ke l ye. M pa kwè Trump panse ke l ap gouvène yon peyi. M pa kwè sa. M sispèk se yon cho televizyon ke l ap fè ak peyi a. Se posib, avan Trump mouri, l ap deklare, gade kòman li fè yon gwo televizyon cho nan peyi a, e pa gen pèsòn ki te wè sa. Men sa, medam e mesye, sensèman, m pa kwè sa se yon gouvènman k ap travay, men pito yon selebrite nan yon televizyon k ap fè yon cho. E nou menm, nou se aktè k ap jwe ladan l san nou pa menm konnen. Se sa ke m panse l ye. Li pa serye. Li pa serye. M pa kwè, medam e mesye, sa m ap gade la a, se yon bagay ki ka akseptab Ozetazini.